Salut, bonswa tout moun. Byenvni sou Chat Movie pou yon lòt videyo. Nan videyo sa jodi a nou pral pale w de adaptasyon sinematografik seri woman Twilight la. Se yon seri woman fantastik e santimantal de 4 tòm ki ekri pa Stephenie Meyer. Li rakonte nou istwa Isabella Swan, yon jèn fi de 17 an ki vin renmen yon vanpi nan lise kote l te ye an. Anvan nou kontinye, n ap ba w kèlke segonn pou abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Se youn nan mwayen ou ka sipòte nou nan sa n ap fè a. Isabella Marie Cullen ki anpil nan nou konnen sou non Bella se yon jèn fi ki fèt 13 septanm 1987 nan komin Forks a Washington. Papa l rele Charlie Swan e manman l rele Renee Dwyer. Paran li yo te divòse lè li te gen sèlman 3 mwa. Manman l te pran l pou yo ale viv avèk granmè l an Kalifòni. Pandan l ap grandi, Bella te toujou konn al pase mwa avèk papa l lè vakans. Se nan konsa li te vin rekonèt Jacob Black, ki pita ap vin bon zanmi l. Kèk ane apre divòs la, manman l vin tonbe sou yon jwè bezbòl ki rele Phil Dwyer ke l renmen. Kèk tan apre, li marye avèk li. Phil te konn ap plede vwayaje, sa ki fè Bella te chwazi al viv ak papa l pito, pou manman l ka jwenn posiblite pou l vwayaje ak nouvo mari l la, pou yo ka pase plis tan ansanm. Bella vin enskri nan lise Forks la. Se konsa, pandan yon jou klas, li fè konesans de Edward Cullen ki se yon vanpi. Non nesans li se Edward Anthony Mason Jr. Li se yon vanpi telepat ki fèt 20 jen 1901. An 1918, li menm, manman l ak papa l te atrape grip espanyòl la ki t ap fè gwo ravaj alepòk. Grip sa te touye paran l yo. Anvan manman l mouri, li te mande Carlyle Cullen, ki se doktè ki t ap swanye yo an, pou l fè tout sa k posib pou sove Edward. Se konsa, lè Carlyle wè Edward pral mouri, li mennen l lakay li, epi li transfòme l an vanpi, akoz se te sèl mwayen ki te gen pou evite lanmò Edward. Carlyle te adopte Edward, epi li ba l non Edward Cullen. Bella te domine pa Edward, paske misye te toujou dwòl avèk li. Se konsa yon jou klas, pandan Bella sou lakou lekòl la, machin yon elèv ki rele Tyler pèdi fren e manke kraze l. Men Edward te kouri al bloke machin nan pou evite aksidan an. Bella remake sa enposib pou yon moun nòmal rive sove l pi rapid jan misye fè l la, e anplis de sa pou l pouse yon machin ak men l. Pandan yon sòti ke lekòl li a te òganize, Bella rankontre ak Jacob, zanmi danfans li an. Li poze Jacob kèk kesyon sou Edward ak fanmi l. Jacob rakonte l ke li se desandan lougawou, epi Edward ak tout fanmi l yo menm se desandan vanpi. Men kontrèman a kèk lòt vanpi, yo se vejetaryen, sa vle di, yo pa bwè san moun, yo bwè san bèt pito. Se konsa, aprè yon pakèt rechèch, Bella mennen Edward nan yon forè pou yo pale. Epi Edward di l kiyès li ye ak poukisa li pa ka vin lekòl lè gen solèy. Edward fè Bella konnen ke li gen difikilte pou l rete kote l, akoz tant li fè l anvi bwè san l. Malgre anvi bwè san Bella, sa pa t anpeche Edward pase anpil tan avèk li. Se konsa yo vin tonbe damou. Edward prezante Bella bay fanmi l, epi fanmi an envite Bella vin gade yo k ap jwe bezbòl. Pandan match la, yon lòt klèb vanpi ki gen ladan l Laurent, Victoria ak James vin sou teren an. Yo mande Cullen yo pou yo fè yon pati avèk yo. Men James, mennaj Victoria a pran sant Bella. Li wè li pa vanpi, li deside trake Bella. Malgre tout sa Cullen yo fè pou pwoteje Bella, James fini pa fòse l vin jwenn li nan yon ansyen estidyo Bella t ap aprann kou dans. James te mòde Bella nan ponyèt pou l transfòme l an vanpi, men fanmi Cullen yo te rive atan. Yo boule James, epi Edward retire venen an nan san Bella. 2 mwa apre disparisyon James, Edward mennen Bella nan bal nan lise a. Bella detèmine pou l rete ak Edward, men a laj li, Edward vle pou l ret imèn, pou l gen yon vi nòmal. Pou fete 18 an Bella, Alice, sè adoptif Edward la òganize yon fèt pou li. Bella te boulvèse pou fèt li, akoz yon rèv li te fè kote li vin granmoun epi Edward li menm ret yon jèn ti gason a 17 an. Nan fèt la, pandan Bella ap ouvè yon kado, li blese nan dwèt li, sa ki fè Jasper, frè Edward la, vin gen anvi bwè san Bella. Pou evite sa, Edward te oblije pouse Bella, sa fè tout ponyèt li te blese. Pou rezon sa, Edward jije li menm ak Bella pa konpatib. Li di Bella ke l ap met lavi l an danje akoz pati vanpi ki nan li ak fanmi l. Li chwazi kite avèk Bella epi li menm ak tout fanmi l kite vil la. Bella te boulvèse pa absans Edward. Li te santi yon gwo vid nan li. Pou konble vid sa, Bella te oblije rapwoche l plis de Jacob Black. Jacob se yon lougawou ki fèt 14 janvye 1990. Li se pitit Sarah ak Billy Black ki se bon zanmi ak papa Bella. Jacob ak Bella vin ap pase anpil moman ansanm. Youn te vin aprann konn lòt plis. Jacob te tou pwofite pou l deklare Bella li gen santiman pou li. Men Bella te repouse l, akoz li santi kè l toujou pou Edward. Aprè kèk tan, Jacob chwazi elwanye Bella. Bella pa janm ka wè avèk li ni pran nouvèl li. Aprè kèk jou, Bella kwaze a Jacob, epi li konprann se paske Jacob ta pral transfòme an lougawou ki fè li te chwazi ret lwen l. Aprè sa, Bella kwaze ak Laurent ki aprann li Victoria tounen nan zòn nan pou l touye l, pou l vanje lanmò James ke Edward te touye. Jacob rekonsilye avèk Bella, epi avèk mèt lougawou an, yo fòse Victoria kite zòn nan. Bella ki remake a chak fwa vi l an danje, Edward parèt devan l, li lage kò l anba yon falèz pou l ka wè Edward, men li ta pral pou nwaye. Se konsa Jacob parèt atan pou sove l. Edward ki panse Bella mouri pandan tantativ sa, ale ann Itali pou l mande Volturi yo pou yo touye l. Li jije si Bella mouri, pa gen rezon pou l ret an vi. Volturi yo pou moun ki pa konnen se pi gwo klan vanpi ki genyen nan saga Twilight la. Se yo ki etabli lwa pou vanpi yo e se yo ki pran desizyon konsènan mòd de vi vanpi yo. Pami manm klan sa gen Aro ki se lidè, Marcus ak Caius ki se ko-lidè, epi Sulpicia ki se madanm Aro ak Athenodora ki se madanm Caius. Klan sa baze a Volterra ann Itali. Pou yo ka touye l, Edward di Volturi yo ke li vyole yon lwa. Li di yo ke li bay Bella ki se yon imen tout enfòmasyon sou mòd de vi vanpi yo. Men Harrow pa t chwazi touye l akoz pouvwa telepat li genyen an. Lè Edward wè sa, li al ekspoze tèt li nan solèy la pou l mouri. Men chans pou li, Bella te rive a tan epi li sove l. Se konsa, Volturi yo voye dèyè Bella pou touye l. Yo di li p ap ka ret an vi, paske li konn twòp bagay sou mòd de vi vanpi yo. Men, alèd de yon vizyon, Alice montre Harrow ke Bella gen pou l tounen yon vanpi. Harrow te kontan pran nouvèl sa, e li te menm pwopoze Bella pou l rejwenn klan li an paske li te wè Bella gen yon pouvwa boukliye mantal. Boukliye mantal la se yon kapasite Bella gen ki pèmèt li bloke tout pouvwa psichik ki vle anvayi lespri l, keseswa pou li nan panse l osinon pou fè l santi yon bagay ki pa reyèl. Sa ki fè Edward ak Harrow pa ka li nan panse l, e menm pouvwa Jane ki se yon Volturi pa fè efè sou li. Pou rezon sa, Harrow epanye Bella, epi li mande Edward pou li fè vit transfòme Bella. Lè yo rive Forks, Edward mande Bella padon. Li eksplike l poukisa li te oblije abandone l. Se konsa, Bella padone Edward, epi yo tounen ansanm. Men Edward te toujou refize transfòme Bella. Li di Bella l ap transfòme l si li aksepte marye avèk li. Lè Jacob tande Bella gen pou l vin yon vanpi, sa te mete l an kolè, akoz li wè l ap pèdi tout chans ki rete pou l renmen ak fi an. Pou rezon sa, Jacob raple Edward yon trete ke fanmi l te fè ak lougawou yo. Trete sa te mande pou kolonn yo pa mòde okenn moun, keseswa pou transfòme l osinon pou bwè san l. Toutan sa rete konsa, lougawou yo p ap chase vanpi yo, epi yo p ap divilge sekrè yo. E fò m di nou, vanpi ak lougawou pa t janm antann yo. Youn te toujou dèyè touye lòt. Se trete sa ki te met lapè ant fanmi Cullen ak Gillette yo depi nan ane 1936. Bella vin twouve l nan yon sitiyasyon konplike. Si li pa kite Edward mòde l pou transfòme l an vanpi, Volturi yo ap tounen pou vin touye l. E si li kite Edward transfòme l an vanpi, Cullen yo ap vyole trete a, sa ki pral leve yon gwo gè ant vanpi ak lougawou yo, prensipalman ant mennaj li an ak bon zanmi l lan. Jacob bò kote pa l pa t vle pou fi an vin yon vanpi, paske sa pral mete l nan obligasyon pou l chase l, epi l ap pèdi tout espwa pou l vin renmen avèk li. Fò m di nou, saga Twilight la gen 5 fim. Li t ap vrèman difisil pou nou fè rezime tout fim sa yo pou ou nan yon ti bout videyo sèlman. Nan jou k ap vini yo, n ap vin ak rès istwa kote n ap kontinye pale w de Bella, maryaj li ak Edward, nesans pitit li ak Edward, e san bliye fason li jere relasyon li menm ak Jacob. Pou m fini, m ap di nou, pami aktè ki jwe nan saga Twilight la, Robert Pattinson ki entèprete Edward Cullen ak Kristen Stewart ki entèprete Isabella Swan te amoure nan vrè vi an tou. Relasyon an te trè medyatize. An 2010, nan yon entèvyou pou Whoa Magazine, entèprèt Edward Cullen nan avwe ke lè li te konn kòmanse sèn pou l bo Kristen yo, li te konn bliye si se nan tounaj li ye. Li te fasine pa beze yo. Se lè yo fin bo li sonje se sou yon plato tounaj li ye epi plen moun k ap gade l. Men malerezman pou fan Twilight yo, bèl relasyon sa te vin pran fen. Mèsi ak ou menm ki t ap gad videyo sa. Pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, pataje l avèk fanmi w zanmi w pou plis moun ka gade l. Si w anvi di nou yon ti pawòl ou ka kite l pou nou anba nan yon kòmantè. Epi si w poko fè sa, nou envite w abòne ak chanèl la pou w ka sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Babay, n ap riwè ankò pou swit istwa a.